Bonjou, bonswa, kijan nou ye? Men kijan yo voye lajan sou PayPal. Voye a resevwa lajan sou PayPal. Sa se lajan m voye ba yon moun ki rele Gregory Penchina. Sa se kote li voye ban mwen. Tou, sa kote m voye ba li, nou ka wè l, se nan PayPal, se avèk email ou pou voye lajan. Ou ka wè m voye 0,01 dola pou li. Li resevwa l, vrèman li resevwa l. Li ka chwazi pou l voye l sou kont an bank li. Oswa l ka chwazi voye l Ayiti tou. Men kòb sa twò piti, m pa kwè y ap aksepte. Sa se email mwen, sa se konpayi m nan. Ou konprann, sa se transaction ID e kòb li resevwa a. Epi sa se lòt kont lan. Sa se kont li an, se kote l resevwa kòb la. Se kote l resevwa kòb la, se kote l voye pou mwen tou. Donk, mwen voye ba li, l voye pou mwen. Ok, sa e sèvis sa nou bay. Si w ta renmen fè PayPal ou Ayiti, menm jan ak Penchina, ekri nou, n ap mete nimewo telefòn nou anba, WhatsApp number nou anba, w ap ka ekri nou, n ap ka jere sa pou ou nòmal. Afè pou moun di w li Ayiti, e li pa ka fè PayPal la, pa gen sa, nou menm e sèvis sa nou bay. Ou ka wè nou voye lajan ba li, li voye pou nou tou. Kòb sa ou ka achte avè l. Pa egzanp, si w gen yon 50 dola, ou ka voye l Ayiti, ou ka achte avè l. Ou ka fè biznis a PayPal tou. Ou ka fè yon pil bagay a PayPal. Rete pou ou menm, pou w kòmanse. Ekri nou nan nimewo n ap bay anba videyo a. Nan fen videyo a tou, n ap bay nimewo nou. W ap ka ekri nou sou WhatsApp pou kòmanse diskite avè nou sou pri ke n ap ofri w sèvis sa.